Lanmou se waw, pa bezwen kouwòn pou sa fè santi ou se wa. Feeling nan tèlman gou, e la, ou pa ka kite l ale. Hey. Yo, ou konnen men depi m sot byen pase la fò m mete w sou kou. Yo, m sot byen pase men. An ou pa yon ti dam men yo. Ba yo, bagay serye men. Ki ti dam sa? Ki ti dam sa? Li te yon ti wòb epi alonj men yo. Yo, bèl timoun. Yo, apa w sezi men, sa k genyen? Oh, m oblije sezi m lè nou di m li met alonj, bèl ti wòb. Pa di m se ti piti ki met ti wòb nwa e blan non men. Wi men, yo, bèl timoun men, avèk jodi an, avèk ti wòb nwa e blan epi bèl ti nan latizana, yo. Fanm sa cute anpil frè. M poko janm sezi konsa non. Li ka Katina non men. Katina. Kwè konsa men, konsa l rele Katina ye. Yo konsa baz, kòmsi w te konnen ou te. Sa k genyen, ou konnen l tou? Kijan w fè konnen l menm? Ou di egzakteman non an wi. Bòs mwen, papa lavi m. Ti fanm sa fèk sot tcheke m lakay la wi men. Nou pase yon bèl moman men. Oh, pale avè m, pale avè m. Apre sa men, manzè mete m kanpe, li di m konsa ke li pral jwenn bon mennaj li men. Non, talè, talè, talè. Manzè genlè se yon paspatou men. Yo, konsa, konsa men. Wi men. M kite manzè desann la pou l al jwenn nèg la wi men. Sa w di m la frè? Yo, m sezi. Konsa, jan w eksplike m nan wi. Flip, flip! E m tande se yon baz wi men. Yon baz? Wi men. Konbyen de baz sa? Genlè yon 3. Anfèt ke. Enben, ban m di w, ban m di w, m konn yon jilèt ou ye. Sa fè m toujou pou ou, oubyen? Tèt frèt. Sou konbyen w ye la? Kòmsi w te konnen. Nou sou youn. E de ti babi yo fò n pran yo. Yo, oh, poze w kalme w. Fò n pran yo. Bon, e, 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 men ti babi yo, men ti babi yo. Men ti babi yo. Yo, baz la. Men baz la, rès, rès ki nan baz la men. Yo, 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 tou lè de patnè. Yo, m sezi men. Baz la rèd wi men. Baz la rèd wi men. Baz la, waw. Yo, shit, m sezi men. Sa di n ap met grenn nan n ap kraze baz sa. Yo, ou konnen menm bout li bon li menm, m pa ka konprann li menm nan baz la. E sèl ou menm menm. Dèyè maryaj li ye. Yo, misye, yo, misye se kesyon de fiyansay, maryaj, bagay, prezantasyon. Makiyaj, tout bagay nèt ladan l. Yo, m sezi, m sezi men. M sa fè pale baz la mal men. Oh, gade, pandan n ap pale de li a menm. Poze sitwayen, poze sitwayen. Sitwayen pou tonbo. Bobo sitwayen. Ah ben nan anba m te ye la ben m t ap tann ti mennaj mwen k t ap vin kote m anba la ben. Yo konn al fè anba la men m pa janm m pa konn sa k pase, m pa konn si e pa anlè m pase. Ah. Eben defwa sa l ap vini monchè, l ap vini wi men. Ah ben kite m pa wè l men m pa konn si l ap vini. Ah l ap vini monchè. Tèt frèt menn, depi fanm nan di l ap vini, l ap vini. M pa kwè l ap ba w manti. E sa m di, yon moun serye tankou w tou, m pa kwè l ap ka ba w manti. Apre sa, wè fason misye ye la, fò nou pa ka ba l, fò nou pa ka ba l poto men l ap vini kanmenm. Bon moun yo sa yo renmen menm. Ban manje sa pou Bobo. Moun serye sa yo menm. Ah mesye, moun serye tankou w menm. Kwè, kwè nan li, kwè nan li, kwè nan li, kwè, fè l konfyans. E sa m ta di tou menm. Talè, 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 talè. An palan de sa, e pa ti dam te di m t al prezante a, pa gen mwen ap tann nan. Prezante lakay li avan e la. Ah ok, l ap vini monchè. Oh, prezantasyon fin fèt e moun nan pa ka vini konsa. Bon, fè l konfyans. Yo, ou mèt believe mwen menm. Fanm sa p ap ka ba w poto paske avan, avan, depi dènyèman yo sot di m ou fè prezantasyon kay fanm. Wi men, m ap kwè nan mennaj mwen. Fè l konfyans. Yo, fanm sa p ap ba w poto men. Ou mèt Pa gen kèk pwoblèm. Yon moun serye tankou w, yon moun serye tankou w. Bon bebe, sa w fè la? M t ap tann ou. Stop. Men cheri, dat m ap tann ou anba la cheri, m pa janm, m pa janm wè w. E moute m t ap moute la, m ta pral pase lakay ou m konn sa w ye cheri. Mwen menm tou m t ap tann ou. An palan de sa, m ap prezante w zanmi m yo. E Oscadji se Katina. Salut Oscadji. Salut Katina. E Blada se Katina. Salut. Ça va? Ça va. Wi mesye, jan w wè m t ap di nou an, se mennaj mwen, se lakay li m pral prezante w. Mutombo. Avè a, mesye, mennaj mwen. Mutombo, ou menm ki tonbe la. Sa k pase Blada? Kote l tonbe a? Ah, ou konnen ke ti wòb son production te fèt byen. Kilè w ap mete l mwen la ankò? Lè w vle. Kilè w ap ban m baz ankò? Depi w deside, m toujou sou sa wi. Ah bon? Ou ban m rèv, paske ou konnen m toujou la pou ou. Men m toujou la pou ou. Bon, ok. Pa blo m sèlman. Jamè. An pasan bebe, ou konnen mennaj mwen ap tann mwen fò m ale. Oh, sa w di a e pa manti non men. Ebyen ok cheri. Dakò bebe. N ap pale. Yon ti bo pa bay mawon. Blada pa la, sa k pase? Jan w serye, jan w serye, ou se yon modèl pou nou nan baz la. Talè cheri, ou konn yon bagay de li mesye. Ou toujou ap ban nou prensip. Ah, Men papa, m goute deja. Bebe, an m ale. Kisa? Talè cheri, talè cheri. Kisa bla, ou goute? E nou pou di, monchè, e nou pou di, nou goute. Oh, donk talè cheri, oh, Blada goute, Oscar di goute. Epi cheri, sa w te ye la menm? Te fè w konfyans lan. Ou vyèj, ou, apa se yon wifi ou te ye, de nèg sa yo te gentan konekte pou ap di ou vyèj. Ah! Bebe, wi. M pa renmen sa non. Vin non, ou konnen timoun vyèj ou ye. Ou pa fè m konfyans. Nan kisa m pran la? Pa gen istwa. Jezi Kris frape yo.